Kisa ke Naïma ka pataje avèk nou pou di kisa ki fè ou kontinye, ki pa dekouraje? Ah, sa se yon kesyon ke m pa renmen reponn, sitou nan kontèks ke n ap viv lan. Ni m pa gon sèl, non, yon repons pafèt pou li tou. M pa ka di w, paske au jour le jour, jan peyi an ye la, ou kondisyone pou w dekouraje. Ou kondisyone pou w bay vag, epi gon fatig mantal ke chaj, ke istwa w ap tande chak jou. Nou toujou di depi nou gen ti souf la, nou la. Sa sifi pou nou kontinye batay. Paske de tout fason nou pa gen lòt chwa pou nou kontinye batay, pou nou kontinye avanse. Se jis ti souf lan ke nou gen. Otomatikman ke m gen ti souf la, epi petèt ke, m panse tou se yon raj ke m genyen anndan m ki pèmèt mwen kontinye paske nou pa ka viv konsa. Mwen gen konsyans ke lavi ka bèl e ke sa, jan nou ye la, sitiyasyon sa ke n ap viv la pa lavi e ke fòk nou fè yon jan pou lavi bèl. Lavi dwe bèl nan peyi.